se nan kad lit kont ensekirite a nan Gran Sid la. Ok, e nèg ki tonbe yo la, se 3 rechèche de pakè Miragwàn, pakè Okay, pakè Aken, pakè Okoto. Kiyès nèg sa yo ye? Gen Jude. Jude te chofè Gasmy. Misye te patisipe aktivman ansanm avèk Gasmy nan tiye direktè Lakonfyans la Pòtoprens. Li pa sekrè pou pèsonn. E pèsonn moun bò lakay li, manman l, papa l, frè l, sè l, li genyen yo pa kapab di ke l pa t chofè Gasmy, ki se yon asasen ki te evade prizon. Nou genyen yon lòt tip la ki rele Fèbòz ki apèn tonbe. Misye rele Fèbòz alyas Fèbòz alyas Tiyè. Al bò lakay li nan dòk Tifèt Kanperen yo, y ap di w kiyès misye ye. Ok, e gen temwen ki prè pou temwanye, nèg sa yo se 2 asasen kriminèl notwa. Lòt tip la li menm, m bliye non misye, misye te patisipe aktivman avanyè nan yon vyòl ki te fèt di kote de Lomon. Ok, misye te kouri, li te kite telefòn li. Lè n jwenn telefòn nan, nou jwenn foto yon demwazèl sou li. Foto sa a nou te epapiye a plizyè gwoup nan peyi a pou n te kapab jwenn demwazèl la, pou n konnen demwazèl la, pou demwazèl la te kapab ban enfòmasyon. Finalman, aprè ankèt nou, yè swa nou kite Miragwàn ozanviwon de 3 zè di maten, nou plonje isi, nou te gen bon enfo sou nèg yo. Donk jodi a nèg sa yo absan. Donk jan prezidan Jovenel te di l la, bandi yo, asasen yo, kriminèl yo, se swa yo kouri oubyen yo mouri. Donk moun nan Sid p ap kouri, moun nan Gran Sid la yo p ap kouri, bandi yo, si yo kanpe y ap kouri oubyen yo mouri. Raple nou ki kote yo sòti komisè? E operasyon sa fèt di kote de Tifèt, li fèt di kote de Disis e Kanperen. 3 zòn diferan. Ok. Donk se bon lò nèg sa yo ye, popilasyon an kapab temwanye pou yo. Jude la m di w, fanmi l, zanmi l, pa kapab di ke misye pa t chofè Gasmy. Ok. E mwen di w ke nèg sa yo te patisipe aktivman nan tiye direktè Lakonfyans lan, Pòtoprens, bò Lakonfyans. Gasmy an CG, se Gasmy an tonbe deja. Gasmy an tonbe deja, misye absan. Nèg sa yo pa la ankò. Ok. Donk ankèt la ap kontinye sou lòt 2 nèg ki te patisipe nan vyòl ti medam e ti dam 14 an ki te fèt di kote de Lomon an. Nèg sa yo m ap chache yo. Nèg sa yo fè vyòl la avèk zam a la men. Nèg yo te tire po douy yo nan men nou e n ap chache nèg yo, fè m konfyans, lòt 2 nèg yo n ap pran yo. Se yo 3 ki te vyole demwazèl la. Ok? Ok, kòman leta kanpe avè w nan travay la CG? Leta kanpe avèk mwen. Si leta pa t vle m la, m pa t ap la toujou. Ok? Men sipò ke m genyen an se gras a dyaspora. E dyaspora k met gaz nan machin mwen, se li ki ban m tout sa m genyen pou m batay kont ensekirite a. Si gen yon rezilta ki bay nan Gran Sid la, se gras a sipò e èd dyaspora a. Anpil moun ap tann yon kout men lanmò nan lwès la wi komisè. Kout men nan lwès la pa lòt bagay. Remèt SWAT vilaj la, remèt ti mesye UTAG yo dosye lanmò 100 jou a, remèt Idmo Lwès, Simo, Gran Ravin, m garanti w pwogresivman ba nèg yo zam, ba nèg yo mwayen, fè relèv sou plas pou nèg yo atake nèg yo, nèg yo pa pran vilaj la nan yon jou, y ap pran l nan 2 semèn. E y ap fini pa eradike nèg yo, nèg yo ap tou abite la, met madanm yo la, pitit yo la, tou fè yon komisarya anndan pou nèg yo. E pa anyen Dènye jou sa yo komisè nou wè leta fè atak dwòn kont bandi yo, kòman w wè sa komisè? Atak la m vrèman dakò avèk li a 100 pousan ok, depi se aksyon ki patisipe pou met fen nan vi nèg sa yo, m ladan. Resevwa deklarasyon moun dwa de lòm yo sou zafè dwòn yo kap. Bon, moun dwa de lòm yo, chak moun pale an fonksyon de enterè yo. Si nèg yo gen enterè nan gang nan, y ap toujou kont dwòn nan. Paske nèg sa yo menm, yo pase Matisan lè yo vle. Ou janm tande yo kidnape youn? Nèg sa yo pase Matisan lè yo vle, yo pase Vilaj lè yo vle. Si w kenbe nèg sa yo, w arete nèg sa yo, w ap jwenn kontak yo avèk nèg gang yo. E mwen ki di w sa. Se sa k fè m swete apreyande kèlke ladan yo. Lè m te di yo m ap tann yo nan Nip lan, vin nan Nip lan. M konn sa n t ap fè wi. Premye sa n t ap pran, n t ap arete yo, n t ap minote yo, n t ap pran telefòn yo. Yo t ap dekode telefòn nan ban mwen, m gen nimewo nèg yo, m ap jwenn tout kontak yo ak nèg yo. Donk, m pa di sa pou yo gentan efase mesaj yo. Men sof ke m di w, lè m arete yon nèg, menm si m pa arete w, ankete sou ou se bagay ki pi fasil. Ok? Donk, ti mesye dwa de lòm yo, nèg yo an kontak dirèk avèk nèg baz gang yo. Ou janm tande yo kidnape youn? Ou janm tande yo kidnape madanm yo, pitit yo? Komisè responsab kominikasyon Nenel Cassy a fè gwo deklarasyon wi, li di y ap debake nan Nip e menm pre yo p ap ka avanse wi. Bon, si yo gen zam nan men yo, m gen dwa pa ka avanse pre yo? M gen dwa pa ka avanse pre yo paske yo gen zam, yo gen manch long, nèg sa yo te patisipe deja nan kraze Miragwàn. Si yo ap vin nan Nip san zam alamen, pa gen pwoblèm. Men si yo ap vini avèk zam, se yon lòt bagay l ap ye. Dayè misye pa gen sekirite, li pa gen polisye avèk li. Ok? E si misye ta gen yon polisye avèk li, fòk DG lapolis la di ki jan l fè avèk li. Ok? Ok. CG nou wè gon dam e kòmkwa ta gen yon baz 7 kout kouto nan Miragwàn, ou konfime sa? Se fo e achi fo. Se fo e achi fo. Pa gen bagay konsa menm. E kote m ap pale avèk ou la, m gen komisè Guy Mondelus k ap asire pakè a. M gen komisè Charles François, direktè lapolis la ki nan lari a tout ekip li. M gen Anne Myriam Noiseau ki se mèrès vil Miragwàn ki nan lari a, k ap jere lari a. Tout bagay nèt Miragwàn sou kontwòl, tout gran sid la sou kontwòl. Ok? Donk nan sid. Baz 7 kout kouto a pa egziste. Pa egziste. E si l pa, e si l ta vle egziste, m pa gen pwoblèm pou l egziste. M ap mache pran yo. Se swa yo kouri oubyen yo mouri. Jan prezidan Jovenel te di m li an. Ok, mèsi. Ok, mèsi.